depan de lè w ap gade videyo sa. E jodi a, m pote yon bèl grenn videyo pou ou, ki se kòman pou telechaje yon aplikasyon ki Play Store mande w lajan pou li. Pa bliye ke ou sou chanèl Teknik Lento Prod la. E si w apresye ide a, bay videyo a yon like, epi kite yon kòmantè anba videyo a, epi pa bliye abòne pou pa rate pwochen videyo nou gen pou n lage sou chanèl la. Kijan pou telechaje yon aplikasyon Play Store mande w lajan. Ban m montre w sa m vle di w la. Pa egzanp, HD Camera Lite. M fè rechèch yon aplikasyon, m konnen ke yo mande kòb pou li. Ok. Sa se vèsyon tout telefòn ka genyen, sa vle di san lajan, men sa se vèsyon Pro. Sa se vèsyon Pro a. Pa egzanp, vèsyon Pro a, ou konnen sa pou peye a, l ap toujou pi efikas ke sa yo bay pou telefòn nan san ke ou pa peye a. Sa ke ou peye a pi efikas, sa ou peye a pi bon, pi bèl, pi nòmal. Kijan pou telechaje l? Play Store mande m kòb. 3.77 dola ameriken. Kote m gen kòb? Men kijan pou telechaje l. W ap bezwen gen yon ti aplikasyon. E pa yon ti non, yon bebe aplikasyon, yon ti biblo, yon ti towo. Ou wè sa m vle di w la, se yon ti danje. Ok, ban m fè w wè towo a m ap pale w la. Men towo a. Ou wè gras avè l, ou telechaje whatever aplikasyon Play Store mande w lajan. Ok? Ou telechaje kèlkeswa aplikasyon, ou fè aplikasyon vin pi fasil pou ou. Sa vle, kisa m vle di pa la? Ou menm k ap fè ti videyo sou KineMaster, ou konn santi kòmsi li difisil pou ou fonksyone avè l, gen bagay ou bezwen ou pa ka jwenn li. Depi se sou aplikasyon w al telechaje l, tout bagay vin nòmal pou ou, ok? Ou menm tou ki renmen krak jwèt, jwèt la difisil, ou renmen krak pou fè pi fasil, pou achte bagay pi souvan, bagay pou gen kòb nan jwèt la, aplikasyon sa ap ede w. Ok, m ouvè aplikasyon. Nan fen videyo a, mwen montre nou kijan pou nou telechaje aplikasyon. Ou pap jwenn li sou Play Store. M ap mete lyen aplikasyon nan deskripsyon videyo a. L ap ouvè yon entèfas ba ou konsa. L ap mande w pou konekte avèk Facebook ou lè w pral telechaje aplikasyon an. Ok, fòk ou idantifye w, fòk ou konekte swa avèk Facebook oubyen ke ou fè yon kont sou li. Men ou mèt konekte avèk kont Facebook ou, pa gen pwoblèm. Mwen fè rechèch aplikasyon m ta al dèyè sou Play Store. HD Camera, Camera Lite. Ok. Ok. Mete w anlè. Ok. Intro a. HD, sa se Pro Cam X HD Camera Pro. Pro. Men aplikasyon. M pral ba nou wè l sou Play Store pou nou wè se menm aplikasyon li. Menm aplikasyon. Pro Cam X HD Camera Pro. Pro Cam X HD Camera Pro. Epi, m peze telechaje. Kontinye. Epi, fon ti tann, l ap telechaje. Men, lè w peze pou telechaje a, m di w l ap mande w pou konekte swa avèk kont Facebook ou. Ok? Epi, ou konekte avèk kont Facebook ou. Konekte avèk kont Facebook ou, epi tout bagay nòmal. Kite sa fin mache. Aplikasyon an gentan telechaje. Ok, l ap enstale. Wè, yo di m ouvri. M ap montre w ke m ap ouvri aplikasyon an. Gen moun ki fè aplikasyon an, li di w mèsi. Lè w fin telechaje l, w ap sezi wè aplikasyon an di mèsi. Mwen eseye ouvè l mwen. M ap fè nou wè kèlke bagay. Otorize. Otorize. Ann wè. Merci d'avoir acheté la version Pro. N'hésitez pas à nous envoyer vos commentaires pour un meilleur développement futur. Ok, nou pi afiche. Wè, yo ka di mèsi paske m telechaje, paske m achte. Men pa konn se telechaje m telechaje l non. Yo ka di m achte, ok? Aplikasyon an. Ok, jan w ap gade a, sa se aplikasyon an. Ok, ban m tounen. M ba montre aplikasyon sou telefòn mwen nòmalman. Ok, men l afiche. Sa vle di ke sa se fason pou telechaje yon aplikasyon sou Play Store, Play Store mande w lajan. M pral sou Play Store, w ap wè Play Store ap di m gentan telechaje l. Wè, ouvri. Li gentan di m telechaje l. Trè fasil. San l pa ba w pwoblèm. Aplikasyon m di w a, m di w la, li pa gen viris. Depi lè w ap wè l ouvè, l ap tou di w, telefòn w ap tou di w aplikasyon sa pa gen viris, ok? Kijan pou telechaje l? Ou p ap jwenn li sou Play Store. Ou p ap jwenn aplikasyon sou Play Store. Ou prale sou Google. Ou prale sou Google. W ap tape Happy Mod. Happy Mod. APK download. Ok. Gen plizyè. Gen plizyè. Sa m di w nan gen plizyè. Gen w ap wè yo moutre w li e ti emoji an, li nève, tout sa wè. Men sa w wè l ba w premye a la, klike sou li. Klike sou li, epi l ka ba w posiblite pou w telechaje l. Ok. Wè, download APK. Peze telechaje. Peze telechaje a. Epi, oh, li telechaje lontan, wi. Kòmsi m vin gen l de fwa, wi. Se fason pou telechaje aplikasyon. Pa ezite like videyo a si w te apresye tout bagay nèt, ok? Pa ezite like, pa ezite kite kòmantè. Nenpòt difikilte ou gen sou telefòn ou an, depi se telefòn li ye, pou fè kèlkeswa sa ou bezwen an, di l nan kòmantè. Epi, n ap voye repons ba ou, swa apre yon jou, apre 2 jou, apre 2 zèdtan tou, sa pral depan, ok? Kite kòmantè a. Pa bliye abòne pou pa rate okenn videyo. Orevwa, a la pwochèn.